Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. N ap salye tout zanmi nou yo k ap fè yon gwo travay, k ap pataje videyo nou, abòne. Mwen kwè sa vrèman fè m kontan. Mwen jwenn anpil kòmantè pa rapò de chak videyo nou menm nou lage. E moun Brezil, Ayiti, e Chili, moun Repiblik Dominikèn yo, nou voye yon gwo salitasyon pou ou. E moun Kanada, Ozetazini, Lafrans, tout moun sa yo jwenn salitasyon pa yo. Mwen kwè ou menm ki pa t ko abòne, mwen kwè pa rapò de moun sa yo, y ap fè w jwenn videyo sa, e pou kapab ban nou ti pataj la, abòne ansanm avè nou pou kapab fè pati de fanmi sa ki la ki pou enfòme w bon jan enfòmasyon. Nou la pou nou kapab enfòme w gwo pwen k ap domine aktyalite a, se kote bandi Izo yo ki antre nan lopital, yo menm y ap bay manti jis pou doktè kapab pran swen yo. E nou la, nou gen videyo, e nou gen odyo kote yonn nan mesye yo menm y ap fè pase mesaj di yo pa t konnen si se mesye yo, paske mesye yo vrèman bay manti. E dèske yo vin lopital la, m pral fè w tande, e w ap tande e w ap swiv sa k ap di nan videyo sa. N ap gen pou n detaye pou ou. Es hora de ponerse a cargar para cuidar la batería. Es hora de ponerse a cargar para cuidar la batería. N ap gen pou n detaye pou ou yon lòt gwo pwen k ap domine aktyalite a, kote nan zòn Kakas, e 3 jèn gason vin ap fouye moun chak jou jedi e nan apremidi, moun k ap sot nan mache yo, e yo vin la, yo sot Tibiwon, yo vin, epi yo vin fouye tout moun, tout moun k ap pase sot nan mache avèk kòb, yo pa epanye kèlkeswa moun ou ye a, yo fouye w, yo pran tout sa k sou ou, epi pou yo ale. Men, yè jedi a, popilasyon an anbiskad, yo pare, yo tann mesye sa yo. 3 jèn ti gason, mwen kwè videyo sa a, nou menm n ap swiv, nou pral wè 3 jèn ti gason sa yo, e moun yo tire avèk kout blòk. Men popilasyon an gon bagay yo fè tou, e sa k pase a, gen de timoun k ap swiv de bagay sa yo, yo pa t sipoze tiye mesye yo a kout blòk, yon krim, timoun yo pa t sipoze ap swiv sa k ap pase a. Timoun yo piti vrèman. E gen yon moun ki di nan videyo a, mesye nou pa sipoze fè sa mesye devan timoun yo epi y ap swiv jan de krim sa. Gen yon granmoun menm ki di m, sa w ap di la, epi yo swiv menm, gen de bagay pou yo pa fè nan vi yo, pou yo pa wè, pou yo wè kijan y ap tiye vòlè, paske pou yo menm pou yo pa vin devni yon vòlè nan zòn nan tou. Monchè, sa vrèman fè tris, menm ke se imen nou ye, men mesye ap fè zak malonèt. E sa vrèman fè mal pa rapò de tout moun k ap swiv videyo sa, kote 3 jèn ti gason ki gen avni devan yo ki ka devni yon moun pafè demen si Dye ve. Bon, yo oblije lage kò yo nan sa k pa sa epi yo vin pèdi lavi yo e nan kondisyon sa. N ap gen pou nou rantre nan lòt dosye pou ou, kote ke imigrasyon li menm li kenbe yon bis k ap soti Ayiti avèk yon trantèn de Ayisyen nan zòn Monte Cristi, e kote yo arete chofè a epi yo remèt gwoup moun sa yo avèk imigrasyon pou transpòte yo Ayiti. N ap gen pou nou fè yon ti pale sou sa tou, ou menm k ap swiv chanèl sa. Mwen kwè n ap fè yon ti poz, ou menm ki pa t ko abòne, e pran yon ti tan epi abòne ak chanèl la, pataje l bay lòt moun pou n kapab swiv jan de enfòmasyon sa yo, kote imigrasyon yo menm yo kontinye ap fè latwoublay toupatou nan kominote dominikèn nan. Ok, mwen kwè ou fin abòne, ou fin fè ti pataje a, mwen kwè sa vrèman enpòtan, epi kite yon kòmantè pa rapò de videyo a, jis pou n kapab korije kèk bagay ki pa fin kòrèk nan videyo a, se pa rapò de ou menm, pou n kapab fè mye pa rapò de chak videyo nou menm nou lage. M ap felisite nou anpil, paske videyo mwen lage nan jou k sot pase yo la, mwen kwè, m wè nou vrèman, vrèman, vrèman pataje videyo a, epi se sa m vle, mwen menm, pou nou kapab toujou sipòte m, pou nou kapab avanse pi lwen, e ki kote mwen menm mwen pa ka rive. Ok, m ap kite w avèk videyo sa kote w ap wè 3 jèn gason sa yo, mesye yo tiye a, mwen kwè 3 bo jèn ti gason, e kote popilasyon an tiye a, epi nou menm nou ka bay reyaksyon pa nou, epi n ap swiv kijan sa ye, epi nou menm k ap swiv, nou ka pote yon konsèy pou popilasyon ayisyèn nan, e krim sa yo, pou yo pa fè l devan timoun piti yo k ap grandi, e jis pou yo kapab pote yon solisyon avèk jèn ki gen pou vini yo. Ann swiv avè m pou nou wè kòman sa ye, epi pote kòmantè pa w ou menm nan videyo sa. n gade videyo kote y ap tiye yo a. M pral kite n tande kote y ap tiye yo pou n tande kisa moun yo ap di. Gon patnè ki di, pa tiye yo devan timoun yo, pa kite timoun yo gade krim sa. Epi gon ti granmoun ki di, sa k te genyen, kite timoun yo gade, kite timoun yo gade krim nan. Yon patnè ki di, pa tiye yo devan timoun yo, timoun yo ap fèk vini, pa kite timoun yo wè krim sa. Epi gon ti granmoun ki di, sa k te genyen, kite yo mouri devan timoun yo, kite timoun yo gade krim nan. Epi granmoun nan fout yon kout bòk nan figi pòk towo sa, figi l tou kraze. M pral kite n tande son kote y ap tiye yo a. N ap pral tande son an, men m p ap kite nou gade anyen. Nou pral sèlman tande son kote y ap tiye yo pou n tande bri k ap di. Epi m pral lage videyo pou nou sou Telegram nan. Mesye! Mesye non mesye! Oh mesye wè nou mesye nan figi moun yo la! La la nan figi moun yo la mesye! Nan figi moun yo la! Mesye nan figi moun yo la mesye! Oh mesye nèg yo anraje mesye! Nèg yo anraje nan figi timoun sa yo la mesye! Gade nan figi timoun sa nou fè zak sa mesye! Oh mesye! Hey! Nan figi moun yo la mesye nou fè zak sa! Wè timoun ap gade la mesye! Wè timoun ap gade la mesye! Nou ta lòt kote l ap fè l! Non men nan figi timoun yo wè la monchè! Sa w di la monchè? Sa w di la? Li mouri deja, li la. Li moun mouri deja, l ap fè l ankò. Lè w ap fè videyo, lè w ap fè videyo a, w tande, pou yo pa pran vizaj moun. Nèg yo mouri, popilasyon an touye yo. Wi. Bon, e finalman, e tout moun yo, yo mouri, donk mesye yo tiye yo. Nou pa t vle sa, men moun yo, yo pako fini rann dènye souf yo. Wi, kanmenm. Ale. Ok, nou retounen avèk tout rès videyo a pou ou. Mwen kwè ou menm ou swiv e ou tande kijan sa pase nan zòn sa a, kote 3 jèn sa yo pèdi lavi yo pa rapò de move zak yo menm yo t ap fè nan zòn nan, e popilasyon yo menm yo mete fren nan sa, yo voye yo al nan, ay fè refijye yo nan lòt kote. Mwen kwè n ap gen pou n devlope yon lòt pwen pou kote Bèl Bòs li menm, li rele Izo, li fè konprann ke mesye yo menm yo kòmanse fèmen lopital la. N ap tande yonn nan mis yo ki t ap pran swen mesye yo, e li menm li pa t konnen. Wè, li menm li pa t konnen si se mesye yo, paske mesye yo bay manti di se yon kay nan zòn bò lakay yo ki pran dife, epi yo pran swen yo, epi yo antre nan kè sansib pou yo. Men, gen de bagay m ap di, yon bagay gen kèlke jou depi mesye yo pran dife, e bagay la pran peyi a nèt pou yon moun di w pa t konnen. Mwen menm, reyaksyon pa m ke mwen menm m gen pou m fè, ke m gen pou m di tou, moun sa yo gen pwoblèm avèk popilasyon an, paske yon medsen pa di w pa ka tande sa k ap pase nan peyi a, paske pou w di w pa fè nouvèl ditou, w a di yon moun k ap di w men tèl moun, paske foto nèg sa yo sou tout rezo sosyo nèt, yo boule, yo fin parèt nan lopital, epi pou yo ba w yon manti konsa pou w pran, e lapolis ap chache mesye sa yo. Ay menm popilasyon te ka parèt yo tiye nèg sa yo anndan lopital la. Epi moun nan moute anbilans ankò. La l avè yo nan lopital Taba a. Wè. Li moute anbilans. La li avè yo nan lòt lopital Taba pou y ale fin pran swen yo. Epi menm, Lè dam nan mande mesye yo, A, fò nou ta rele fanmi nou wi, pou nou di ki kote nou ye. Yo di wi y ap rele fanmi nou. Pa janm gen entèvansyon okenn lapolis ki fèt nan lopital la. Jiskaske mesye fin pran swen y ale. Bèl bòs ap rele Izo di, A, mesye koumanse pran swen. Sa son bagay madam Dieu merci ki vrèman grav ki ka pote anpil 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 refleksyon ou menm map kite w swiv e vòz sa dam sa tap pale e li menm ki tap pran swen mesye yo nan lopital la epi wap tande kèk jounalis ki tap fè yon ti rale de sak pase a trè kout nou menm nou pap ka baw tande tout video a se nou gen lòt pwogramasyon pou nou pase e sitou nan video sa ann tande ansanm avèm. Sa k pi bèl la, sa k pi bèl la, ou pa ka pa, ou pa ka pa pran swen yo non. Se annik vini, se annik paske yo konnen kote nou ye a yo pa jere brile. Kounye a se bay premye swen met vwa epi refere. Lè mwen ki t ale Taba avèk yo. Mwen, men sensèman timoun m pa t konnen. M pa t konnen si se te gang. E lè m rive anba a, e lè sa m lè sa m konnen se yon GA yo ye. M di what? Epi tout te chita dèyè machin nan ansanm avè m, m ap pale avè yo epi tou eh! M di gade tout enterese, m di si m te konnen m te souke yo. Nou pa ka fè l non, nou pa ka fè sa non. Mwen menm sensèman m pa t konnen si se te si se te sa yo te ye. Se se pandan paske ou konnen lè moun nan vini se swen dabò epi tou se e e se premye swen epi tou mete vwa epi pou aprè sa pou yo refere yo. Donk se m ta mwen menm ki t al nan referans. M te ale Taba ansanm avèk yo. M te nan m te nan yon anbilans avèk 2 ladan yo. E tou mwen m tou wè kè m sansib m ap pran lapèn pou yo wi men m pa t konnen se te yon GA. M pa t konnen m ap pran lapèn pou yo bagay. Se lè m fin rive lè fin ale m genlè ap mande kot paran yo mwen menm mwen mande kot paran nou nou rele paran nou wi pou nou di men ki kote nou ye. Sa w wè ki ki boule an. Sa li menm li di konsa ke wi n ap fè sa wi n ap rele paran nou wi. Kounye a m di li nan kisa la, nan kisa, nan kisa nou boule la? Kounye a yo di o se yon kay ki pran dife bò kote yo a. Se yon kay ki pran ki pran dife bò kote yo a epi tou mwen menm m di a se tèt chaje, m di pa gen lòt moun ki mouri pa yo di o non. M gentan wè se yon pawòl. E lè m fin rive anba e lè sa m konnen ke se gang ki tèt mesye. E masisi, e se yo menm ki gate peyi a di nan tan lontan pat konn gen masisi sou moun konsa. E pwotestan kounya e menm jèn lap fè, fòl fon live. E pwotestan menm jèn lap fè li sou montay fòy fòy fon moun konnen fòy fè lemond antye konnen li nan jèn. Lan tan lontan pat gen bagay sa yo, ann swiv avèm pastè Marc ki pral met fen pou nou nan video map di mèsi avèk tout moun ki tap swiv chanèl sa, pa neglije abòne a chanèl la mwen kwè fanmi sa ki la pou enfòmew bon jan video ann swiv ansanm avèm tout sa kap pase swiv avèk nou sou chanèl sa ki se Fanfan ki toujou la ansanm avè nou pou enfòmew avèk menm figi a menm vizaj la menm konpòteman an ki la ki pou enfòmew bon jan enfòmasyon. Ann swiv ansanm avè m, Pastè Mak k ap esplike w kijan sa te ye nan tan lontan avèk jounen jodi a, kijan pwotestan li menm ap fè de bagay ki pa bon nan zye yo, epi li menm tou l ap pale de chak jou nan 365 jou a, moun yo pwograme yon ta de sèvis nan legliz yo pou yo kapab ranmase kòb chak jou. Mwen kwè ti malere pa menm gen kòb jan lavi chè sa la, pastè yo ta sipoze di. Ann nou mete yon pwogram pou nou kapab ede yo. Malerezman, se yo k ap pran nan men yo chak jou. Men ok, ann tande ansanm avè m, e n ap tou met fen nan videyo a tou, se sa nou di w deja, e avèk Pastè Marc k ap esplike w, k ap ba w plis detay. Ou menm ki pa t ko abòne, fè sa, epi n ap kite nimewo nou anba deskripsyon an pou w kapab ekri nou si gen yon bagay ki pa fè w byen oubyen si gen yon bagay ou ta renmen pataje ansanm avèk nou, e pou nou kapab toujou la pou nou fè w repons avèk fanatik nou yo. N ap di w mèsi, babay, a la pwochèn. Pwotestan tèlman eklere kounyè a, dènyèman map gade youn ki sou lamontay, lap fè jèn epi li live. Pandan l sou lamontay la wi, lap fè jèn, li rale telefòn li bagay bagay payen fè, epi li rale telefòn li li mete l live. Tout moun ap gade l kap fè jèn. Kounyè a pwotestan fè jèn nan medya live. Pandan Jezi se tout bagay pou ou a wi, yap fè jèn kounyè a yo mete l sou rezo. Kounya jèn nan vin vin live. Yo tèlman eklere wi. Pwotestan kounya menm jan masisi wi. Gon epòk nan tan pa nou masisi pat sou moun konsa non. Kounya masisi pran tout rezo menm jan tou kounya pwotestan pran tout rezo tou. Chèl di m ka metel m granmoun. Pa gen moun kap di m anyen non. M ka metel monchè, m ka met zanno m wi. Si w wè m pa met zanno, se mwen k pa vle. Men m pa gen pèsòn e pa pou sa moun di. Mwen menm m ap di pwotestan menm jan masisi. Lontan, lontan mwen menm nan zòn lakay mwen, on moun ou te masisi w ap kache sa. E ou pa ka vin parèt menm ap mache voye ti mouda w on kote, ni menm mete men w on jan. Y ap kase l pou ou nan zòn nan. W ap fè masisi w la an kachèt e an prive. Kounye a masisi pran rezo. Se menm jan an tou a pwotestan. Lontan moun nan te legliz prive. Moun nan al legliz li pa konn anmède moun. E se kèk grenn ki te konn ale tou. Kounye a moun nan menm jèn l ap fè l mete l sou medya.